egzanp, nou te gen yon kan ke nou te òganize nan sousi pou nou te ede anpil timoun, e nou konnen akoz de ensekirite a, e yo pa t vrèman deplase an grand foul, men te gen yon dizèn de timoun kanmenm ki te fini pa prezante nan kan sa a. E answit, nou gen seminè de toujou ke nou toujou fè, kote ke nou toujou ap fòme moun. Donk, nou gen yon liv kote ke nou te pale dènyèman la, ke nou t ap ofri a popilasyon an. Yon liv chimi endistriyèl, kote ke atravè liv sa a, w ap kapab reyalize 100 pwodui, 100 resèt fasil e rapid san ou pa bezwen gen pwofesè. Donk, Galette, nou p ap rete twòp, n ap fè popilasyon an konnen ke seminè yo ap kontinye, seminè yo se gratis ke yo ye. Donk, si ou nan zòn Pòtoprens lan la a, n ap ba w dat e lye epi nimewo telefòn nou pou nou kapab tèmine. Donk, le 16 et 17 septanm sa la, n ap Okap, ok, n ap gen seminè sou serigrafi epi sou chimi endistriyèl. Fòmasyon k ap fèt sou chimi endistriyèl la, n ap aprann nou prè de 15 pwodui. Ou p ap peye yon goud pou aprann fòmasyon sa a. Se sèlman liv lan w ap achte. Donk, san liv lan, ou p ap gen aksè pou w patisipe nan fòmasyon an. Liv lan, nou pa vann li chè, se ede n ap ede. Ou ka wè seminè lan gratis. Liv lan, se sèlman 1000 goud ke w ap bezwen pou pran liv sa. Liv sa, se mwen ki ekri l, li gen 100 resèt ladan l. E le 23 et le 24 septanm, n ap Jakmèl. Le 30 septanm avèk premye oktòb, n ap Kafou. Dat sa yo m bay la la, yo o chwa. Ou ka chwazi youn ou lòt. Epi le 7 et le 8 oktòb, n ap di kote de Petyonvil. Seminè lan li gratis, se sèlman liv lan w ap bezwen pwokire pou kapab patisipe nan seminè sa. Epi nou gen seminè serigrafi pou nou fini. E seminè serigrafi yo, se gratis tou, w ap sèlman bezwen 1250 goud pou yon enprimant manyèl ke n ap ba ou. Enprimant manyèl la, se pou ou ke l ap ye, w ap kapab monte biznis ou menm jan avèk anpil moun, dè milye de moun ke nou fòme deja atravè 10 depatman. Kèlkeswa kote w ye nan peyi a, ou bezwen liv lan, menm si w p ap ka patisipe nan seminè la, ou bezwen liv lan, n ap fè l, n ap voye l pou ou. Si w aletranje tou, n ap ede w jwenn liv lan san difikilte. Nimewo telefòn nou, si w ta renmen kontakte nou pou seminè oubyen pou liv lan, e kontakte nou nan 46 72 72 87. 46 72 72 87. Epi nou gon nimewo Natcom ki se 42 40 01 61. 42 40 01 61. E kèlkeswa gwoupman ki ta renmen antre an kontak ansanm avè m, m al fè seminè pou nou nenpòt kote nan peyi a, m prale 46 72 72 87. Mèsi tout moun, la prudence est de mise, veye kote n ap met pye nou. Mèsi anpil, Johnny. E madam, e nou pase nan kay la, nou prale byen rapid, byen vit, talè, talè, Rolando. E kisa k mennen w nan Maten.